Hello, bonswa, bonswa, bonswa. Jodi a, m vle pataje yon bagay ansanm avèk nou tout ki sou kontak mwen. Mwen vin di nou ke ou son spesyal nan zye Bondye. Ou kalifye nan zye Bondye. Ou gen lontan ke w ap frape pòt sa w ap frape a la, w ap kraze pòt la pou w rantre. Men w wè pòt la pa janm ka ouvri. Se pa kalifye ou pa kalifye ki fè w pa rantre anndan. Ou kalifye. Men lè Bondye gade jèn yo, tout priyè, vèy de nwi w ap fè yo, w ap kriye, dlo zye w ap tonbe sou pye l lan. En en, li di fò m met pitit mwen sa on kote espesyal, paske se pitit sa se on pitit ki espesyal pou mwen menm. Pran imilyasyon avèk kouraj. M pa konn kote w ap pran imilyasyon. Petèt se kote w rete a w ap pran imilyasyon. Petèt se nan travay ou w ap pran desepsyon. Petèt se nan yon relasyon w ye w ap pran imilyasyon. Petèt se nan yon maryaj ou ye, bagay yo ap mal pase pou ou. M vin di w ret nan pye.